Bonjou, bonswa tout fanatik Impact Show, kòman nou ye? Nou te lakay ou avèk onè, avèk respè, avèk anpil sajès pou nou di w mèsi a chak moun ki te like, ki abòne, ki pataje videyo nou yo. Ebyen Junior sou bon pant. Sa n ta konprann de kontrè de sa yo t ap di ki pral ki te arete. Ebyen ADN nan pral fèt, se tout ekip Disip lan ki mete ansanm, ki kòm sèvi Gazzman konseye, e planifikasyon an li gentan fèt. Sa vle di ou konn Ayiti pa bon, nèg yo pa vle lache ki jou Gazzy ap desann avèk kèlke nan ekip lan k ap desann, k ap akonpanye l pou al fè, pou misye vini pou l al fè ADN nan avèk piti a. Tout bagay sou kontwòl, tout bagay klè, ou pa bezwen fè kè sote, depi ou wè mwen di nou bagay se sa l ye. Ekip Disip lan, djaz lan antyèman, kounya yo okouran e gen kèk ladan yo k ap akonpanye atis lan pou l al fè ADN pou Junior. Se sa n t ap tann. Se pou sa n t ap plede pale anpil la, se pou sa n t ap plede pale, se sa k koz, ou konprann sa m di w lan, se sa k fè nèg ap pran vra nou pibliye, nou pa gen pwoblèm, mèsi anpil pou piblisite a nèg yo fè. But, ann pale sa ki enpòtan. Junior cheri, Junior pitit gason m nan, ti frè m nan, bagay yo pral bon nan men w kounya la. Pase depi ADN fèt, e nou pou bon. Ok, se yon eleksyon k pral fèt la, e se ou pou prezidan, se ou pou bon. Pa gen afè pitit ou pa pitit, pitit. Bon, Junior deja bon. M ap mande chak moun, priye, w ap dòmi, lè w pral dòmi, priye pou Junior. Ou leve maten, priye pou Junior, paske ADN nan pral fèt. E ADN nan, m pa kwè l ret yon bon semèn pou l fèt. Nou pa ka ba w jou a paske nèg yo pa fè Ayiti konfyans, yo pa vle bay jou a dirèk. Men pawòl la gentan pale, bagay la soti nan fyèf. M jwenn enfòmasyon nan fyèf anndan nèg yo. ADN nan pral fèt. Ok? Sa vle di tout fanatik Impact Zen Show, mete blòk sou kè nou, mete yon ti wòch sou kè nou, mete yon ti dlo glase. Junior pa gen anyen, Junior an plèn fòm, ADN nan pral fèt, e kominikasyon gentan fèt avèk atis la e fanmi l, tout bagay pral fèt. Ok? Sa vle di jou a, yo pa vle bay jou a, men ADN nan pral fèt. Sa vle di semèn sa ka ekoule, men semèn, lòt semèn k ap antre la, ADN nan pral fèt. Sa vle di atis la te gen yon pwogram pou l al jwe nan mwa novanm lan la, ou konprann sa m di w lan, se pwogram nan ap fin jwe, apre pwogram nan ap jwe, ADN nan ap fèt. Paske l konsantre l anpil sou repetisyon, nan bagay ou konprann sa m di w lan, sa vle di l pral jwe nan repetisyon, nèg yo ap repete anpil, se youn nan rezon k fè l pa desann, ok. Pase se pa yon bagay yo fè sou entènèt non, sa k pale a, se yon reyinyon nèg yo fè, m okouran de sa. Ou konprann sa m di w lan, sa vle di sajès ou rann ou konekte wo, ou konprann sa m di w lan, ADN nan pral fèt. Ou konprann? Sa vle di tout fanatik Impact Zen Show yo, mete ti dlo glase, pran ti dlo glase, m konnen n ap tann bagay sa mesye. Lè jou sa rive, m konnen gen moun ki p ap menm dòmi. Mezanmi gad ki Ayisyen gen bon kè. E pa de moun k ap kriye, se pa de moun ki pa ka dòmi, gen moun ki ekri m, ki di monchè menm manje n pa manje non. Gen manman ki ekri m ki pa ka, ki di pitit mwen menm manje n pa manje. Pase ou ka imajine w mwen, gen manman k ap di, si e yo ki te mouri, pou yo te gade pitit yo nan mizè sa, epi pou timoun nan te chache papa l, ou wè papa potko pa vle reponn li, pa vle fè dis, pa vle fè dat, enben mezanmi, sa nou te, e pa sa l ye. Se vre gen anpil reta k pase, m konnen Gazzy gen tò la, l te sipoze gentan reponn, men konprann li tou, paske nan novanm lan la, djaz la pral jwe. Yo oblije pran tan pou yo repete. Y ap fè anpil repetisyon ap fèt. Se youn nan rezon l te kominike avèk fanmi pa l pou yo te mande Junior al jwenn moun yo paske kounye a l vrèman okipe. Aprè l fin repete, aprè djaz la fin jwe, aprè pwogram nan aprè sot jwe, epi aprè 2 ou 3 jou, y a pral fè sa li gen pou l fè a pou Junior. Se pa paske l mechan men nan moman Junior vin repete sa, pwogram nan te gentan lanse e fòk li fè. Fòk li jwe, ou konprann sa m di w la, sa vle di se sa k metye atis lan, se sou li l fè tout sa l gen pou l fè apati de biznis li avèk sa, ou konprann sa m di w la, se djòb li, fò l travay, fò kòb antre, ou konprann sa m di w la, fò l fonksyone. Sa m avè atis la a 100 pou 100, ou konprann sa m di w la. E lekontrè de sa moun ap di, èske se Gazzy peye m? Mande Gazzy ki koulè cheve nan tèt mwen l pa ka di w. Ou konprann? But mwen menm m pa renmen di mal de moun. M pa ka di mal de yon fanatik mwen, m pa ka di mal de yon moun. Ou konprann sa m di w la, m pa pral kouri jije yon moun. David B, m kouri sou David B ak dife konsa, e paske m wè David B fè foto a ti pitit lan. Gason ayisyen konsa vre. Yo ka gen lòt madanm yo la, apati de kout maji y ap limen nan dèyè l. Yo ka ap limen nan dèyè yon nèg pou l pa okipe pitit li. Paske lè yon fanm vin pran yon nèg, li konnen l gen yon pitit papa. Li p ap gade sa sen e sof. Li pou fè w bliye timoun sa, w pa janm di bonjou a timoun sa, menm ke w te gen yon volonte. Men kounye a lè n vin gade ko an rezon de sa misye vin degrade demwazèl la, la pou nèg degrade kòmsi se manman m misye degrade, kòmsi se yon sè m misye degrade, la a m kouri avè l. Ok. But ou konnen pitit gason nou pa frè nou, pitit gason nou zanmi nou pa vilgè, nou pa vyolan. Ok. Nou, Bondye fè nou gras, li ba nou ti kal sajès lan, n ap fonksyone avè l. Mezanmi, nouvèl sa, li kraze tout vye strès mwen te genyen. Li retire tout vye move ide ki te nan tèt mwen yo, paske nouvèl sa vin tranchande m, li vin ban mwen yon lòt fòs, ok, pou m kontinye pale. N ap wè m te yon ti jan pral fè silans, men m pa ka fè silans la, paske m jwenn yon rezilta la, m jwenn yon fòs, m jwenn yon kouran la. Paske si ADN pitit gason m pral fèt, e pitit gason m pral jwenn libète l, ou konprann sa m di w la, li pral pote non atis Gazzy a, li pral pote non an, ou konprann sa m di w la. Pa gen kesyon, ADN nan pral fèt pou sètifye, ou konprann sa m di w la, paske se yon atis piblik. Men apa de sa, pran pitit ou Gazzy, e pase mwen pran pitit gason epi that's it. Junior pa gen 2 papa, li pa gen 3 papa monchè. M sot nan pye manman l te lejè, li te lejè monchè m pap ba w manti. Nan pye lejè a monchè m pap ba w manti, sa e grenn zepòl a Gazzy. Erezman tou nou pa gen pou n met chalè ankò paske jou a pa planifye dirèk, yo pa di ki jou. Depi w wè pwogram Disip pral jwe a, li fin jwe pwogram nan, aprè sa, tout bagay ap oke. E m panse tout djaz la ap Ayiti, y ap sot jwe, e pandan yo sot jwe Ayiti, yo sot jwe, epi y ap tou pase, sa k gen pou fèt la ap fèt nòmal, epi tout nèg yo ap la, oke. Nou mèt mete dlo nan diven nou, ADN nan ap fèt, oke. La fò n eseye konprann atis lan tou, paske ou konnen si l ap repete, li pral jwe. Ou pa konn ki lòt djaz k ap la. E ou konn kijan bagay yo ye. Fòk gen anpil repetisyon k fèt, ou konprann sa m di w la, pou gen ti bagay ki fèt antre nan bagay yo, fòk gen ti medyòm ki pase, ou konprann sa m, gen nòt ki pou chanje, ou konprann sa m di w la, gen ti gouv ki pou ogmante. E sa, lè yon djaz pral jwe yon kote, ou konprann sa m di w la, fò l bay yon bèl pèfòmans. Pou l bay yon bèl pèfòmans, fòk li konsantre. Konsantrasyon l pral depan de sa k ap pase nan lespri l. Men si l kite lòt bagay sa yo domine l, ou konprann sa m di w la, li p ap ka reyalize anyen. Si misye kite djaz la kòmsi li pral, li gen pou l al jwe djaz la epi li vin fè yon bagay konsa. Admettons ke li ta soti negatif. Pozitif, si l soti pozitif, l ap pi bon pou Gazzy. Ok? Paske non l site non pakèt bagay ke li pa menm okouran. Li pa t menm ko okouran si ti piti a te la, ou konprann sa m di w la? Junior se pitit gason nou, se frè nou. Fòk Gazzy ba li ADN nan, menm jan sa gentan pwomèt la. Ok, sa son pwomès li ye, e tout djaz Disip la ap la, e ou konprann? Nèg yo pral jwe yon pwogram, apre pwogram nan se ADN nan ki pral fèt pou Junior. Sa vle di m ap di nou Junior bèl e byen e byen anfòm, lekontrè de sa n ta panse frè Gazzy te di oubyen te panse, nèg yo pa, m pa nan sèvo yo, a ou konprann sa m di w la, daprè reyinyon familyal ki fèt, nèg yo pa nan liy sa, ou konprann sa m di w la. Nèg yo wè moun k ap fè videyo ki ta vle mete nan tèt yo, vle mete fanmi an an danje, non. Nèg yo pa gen anyen pou yo wè nan negativite sou sou Junior. Se vre frè a te gentan fè yon deklarasyon ki mal, men ann pa kanpe sou deklarasyon an pou n jije fanmi an, ou konprann sa m di w lan? Fò n pa fè sa. Pase fanmi an, se pa sèl misye. Erè misye fè a, se pa li menm tout, se pa tout li menm. Li gen kalite tou. Li pa ka gen defo sèlman. Èske w la? Sa vle di misye n te gentan bose, ou konprann sa m di w la, pase kot misye la, fè yon bèl boks a misye, ou konprann sa m di w la, epi de twa fon djanm la, epi de twa bon trip sou misye, epi nou poze, nou fè moral la, epi w ap wè misye vin repanti nan bagay yo la, vin tèt frèt. Ou konprann? Se youn nan nèg ki apresye Junior anpil, pase lè Junior rive anfas nèg yo, gon vibrasyon papa. E youn nan rezon, yo vin peze sou Gazzy, e Gazzy vin pran desizyon sa, aprè yo fin jwe pwogram nan, aprè bal la, epi y ap tou fè ADN nan. Aprè bal, epi pandan misye Ayiti, l ap tou fè ADN nan, l ap tou jere tout bagay li gen pou l jere. Ou konprann sa m di w la? Yo pral jwe bal la, aprè bal la sot jwe, e pa Ayiti bal la pral jwe, sorry, lè bal, lè nèg yo sot jwe bal la, 2 ou 3 nan nèg yo ap desann, nou pa ka ba w efektif la dirèk non, paske nou pa, m pa anvi bay, m pa nan kòmsi vin bay manti a. Ok? Swa se, pase jan yo, moun nan banm bagay la, yo pral jwe yon djaz, yo pral jwe yon pwogram, apre pwogram nan, ADN nan ap fèt. 2 ou 3 jou apre pwogram nan. Ok? Paske kounya la, atis la konsantre l sou repetisyon l, l ap repete, nèg yo ap medite, y ap repete, y ap medite, ou konnen nèg y ap lapriyè tou, ou konn sa m li ye, Etienne Mayla, ou konn kijan sa l ye, nèg y ap mete fòs sou yo pou y al kraze pwogram nan. Ok? Se sa l ye, sa fè m ap di tout fanatik Impact Zen Show yo, met dlo nan diven nou, mete ti wòch sou kè nou, bagay yo pa ka rete jan nou wè yo a. Se sa n te di. Paske nou menm nou pa kwè nan bout balèn, nou pa kwè nan bout wòch. Pliske si n kwè nan Bondye ki anlè a, nou envoke non l, pa gen anyen ki pa rive, p ap rive. Paske m konn wè lè videyo ap desann la, moun k ap priye, moun k ap ekri, moun k ap priye. Fò priyè nou te reyalize. Fòk rèv priyè nou, fòk priyè nou yo te jwenn yon solisyon avèk kesyon Junior a, oke. So, kote li al ka boulvèse bagay sa yo, se vre l poko fin anpè, ADN nan poko fin fèt. Bon, se lè ADN sa Junior ap sote. So, n ap mande Bondye pou l ba l fòs, pou l kenbe l. E pou Bondye, menm jan Bondye te fè dlo tounen diven, pou Bondye fè tout sa ènmi an te ka fè negatif, te ka devye l pou l te fè l gaspiye lavi l, ou konprann sa m di w la, paske fòs negativite a, papa, fòs mechan, fòs tenèb la, l fò. Ou konprann sa m di w la, se pou Bondye fè tout sa k te ka mal yo parèt an byen pou li, e pou Bondye san sòti avè l nan dezè sa a ke li ye a. Paske Bondye nan syèl la pa gen anyen l pa ka fè, l ap ka delivre Junior, ok. Se pa mande tout fanatik mwen yo, ou wè m pa ka pale twò fò se aswè li ye, gen lòt moun k ap dòmi, so mwen di m p ap dòmi pou m pa ba nou ti enfòmasyon sa, paske kote m jwenn li an kè m cho, fò m tou ba nou l. Paske demen maten, lè l fò pou nou ka bay fanatik mwen yo, pou fanatik mwen yo ka jwenn li, ou konprann sa m di w lan, pou yo tande l, pou rafrechi memwa yo, ok? Paske bagay sa ap fè la yon aktyalite, paske gen twòp buzz k ap kreye sou bagay sa, ok? Twòp buzz ap kreye sou li, nèg ap bay manti, nèg ap dis, nèg ap dat. Mwen sèlman m vin jwenn nou la, m vin di nou konsa. Pa, afè kesyon nou wè moun ap di w prizon, Junior nan prizon, Junior nan dis, nan dat, manti. Junior bel e byen anfòm e an libète gras ak Jezi de Nazarèt e ADN misye an pa lwen fèt apre Disip sot jwe ADN misye a gen pwobabilite pou l fèt nan 2 ou 3 jou apre djaz la sot jwe. M ta swete nou konprann mwen, nou tande m pou n pa mache ap tande bagay ki pa vrè kòmsi moun k ap fè ti komik. Ok. Fò n jere sa. Sa trè enpòtan, trè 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 enpòtan. Fò nou mete sa, fò nou rejere sa, fò nou kenbe sa. Mwen di nou ankò, Junior pa nan prizon. Junior pa nan eta darestasyon. Junior libe libe, Junior pa nan men lapolis. Junior lakay fanmi l. Junior rankontre avèk fanmi Gazzy deja. Ou konprann sa m di, rankont fèt, gen ti dyalòg ki pase. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di tout bagay planifye antre fanmi, Gazzy ap vin fè ADN nan. Fò n wè se yon repetisyon m ap fè san rete. Pou n pa di n pa t konnen, m pa t enfòme nou, m te kite nou nan fènwa, m te kite n al tande sa n pa t dwe tande. Ki pa menm gon fonde ladan l, ki pa gen anyen ladan l. Ok? Sa m swete nou klè e byen klè sou li. Enpak Zensho di nou ankò, Disip gon pwogram li pral jwe. Apre Disip sot jwe pwogram nan, ADN nan ap fèt apre 2 ou 3 jou apre. Sa se konfime, se mwen k di l, ou konprann sa m di w la, se enfòmasyon konfime. Ok? Pase gon piblisite pou yon pwogram ki gen pou l al jwe. Apre pwogram nan fin jwe, nèg yo ap konsantre la kounya la. Li pa ka nan vin afè ADN pou l dekonsantre l, ok? Bagay la fè efè sou li, but ou konn nèg la mete fòs sou li, li lapriyè, epi pou l jwenn enèji, pou l ka frape. Epi apre sa, l ap vin jwe bagay Junior a. Paske premye bagay li fè, l kominike a fanmi l, yo mande pou Junior travèse. Ansanm ak fanmi Junior, jan fanmi pa l, fanmi Junior, yo mande pou Junior travèse Gonayiv pou retire vil an je. Èske w la? Se yon bagay ki trè saj, ki trè senp. Fanatik yo, pa lapide Gazzy, pa tèlman kouri twòp a Gazzy, pa mete l nan sèk nèg Gonayiv yo sèlman, kouri ba yo, konprann sa m di w la. Tout zòn ka gon defo, men zòn pa fè moun. Nou prete pawòl Mackenson bon samariten, ke Bondye beni yo, ke Bondye gade yo. Moun ki ka sipòte Mackenson bon samariten pou l kontinye ede moun ki nan soufrans nan lari a, kontinye ede yo. Ok? Ay sa se yon bon bagay li ye, se yon bon zèv li ye. Ok? Sa vle di, fanatik yo, se pou nou pran dlo nou nan bon sous. E pwize dlo nou nan bon dlo, nan bon sous. Ou konprann? Toujou mete lespri nou update. Lè nou wè yon bagay, anvan menm nou ta teke dwèt nou, fò n si ke sa n wè a se yon verite ke l ye. Ok? Se vre gen moun ki ka bagay, ou konprann sa m di w lan, tout moun nèt ap fonksyone. Paske fò n pa ankouraje medyokrite a. Si m vin la m manti, m ba w manti, m ba w manti, m ba w manti, epi m pa di w anyen ki gen verite ladan l. M pa serye. Men m pa ka vin ap ba w manti. Ok? Kesyon Junior nan men lapolis la, Junior pa nan men lapolis, Junior bèl e byen anfòm e an libète. Ok? Moun k ap montre w Junior nan kaj, li nan prizon l fèmen, mansonj. Diflamasyon, dwat, e pa vre. Paske m vle tout ansyen medya ki te genyen yo, si yon nèg aletranje al pran yon ti kou, pran yon ti kou kominikasyon, ou konprann sa m di w la, pou wè kòman ou te ka degaje w sikolojikman palan, e ou konprann sa m di w la, pou wè kòman yon nèg, pou nèg la wè kòman l te ka fè kèk ti bagay, ou konprann sa, pou l degaje l. Paske m pa pral ankouraje yon nèg vin vann medyokrite pou w tou rete yon nèg medyòk, pitit ou pral viv dan la medyokrite, epi ti rès sosyete k ap vini, timoun k ap vini yo, pral jwenn nou antanke ansyen medyòk. Mwen m pa ladann, m pa ladann epi peryòd. Ok? Se pa yon bagay pou nèg rayi m, se pa yon bagay pou nèg vin menase m, se pa yon bagay pou nèg ap fè ti konplo pou vin mete m anfas moun. M se yon nèg ki trè entèlijan, ki trè saj. M toujou rekonèt lè m frape yon kote m pa t dwe frape, lè m fè yon aksyon m pa t dwe fè l nan tèl aksyon jan m fè l la. M se yon nèg ki trè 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 cool nan sans sa a. Paske mwen ki chwazi l non. Bondye fè m rich. M se yon nèg ki rich, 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 rich. E sa k fè, tout moun k ap presipite ap kite m la. Paske premyeman, m kwè nan Bondye nan syèl la, avèk Liberatè ki te vin mouri ki se Jezi Kris de Nazarèt, avèk pouvwa Sentespri a ki toujou la, k ap di Loulou sa pa bon. Sa pa dwe fèt. Sa pa dwe fèt, oke? Paske mwen menm m se yon nanm k ap viv nan yon kò. Ou konprann sa m di w lan? Men nou tout pa panse menm jan. Oke? Sa vle di fanatik mwen yo, cheri m yo, bon fanmi m yo, papa m, manman m yo, zanmi m yo. N ap kwaze nan lòt videyo.